Depòtasyon sou depòtasyon nan peyi Lèzetazini. Sa se klè, se sa m vin di nou jodi a la. Daprè BBC News, e ta fè konprann ke BBC News se yon jounal entènasyonal, youn nan jounal ki pi serye nan mond lan, youn nan pi gwo jounal nan mond lan, se yon jounal anglè. Yo fè konprann ke ice prepare oubyen gen plan pou yo fè 8 depòtasyon afilye, len dèyè lòt. Paske gouvènè nan zòn Texas lan, misye di li pa kapab ankò, li egzije pou gouvèneman Joe Biden nan bay yon solisyon e pou depòte Ayisyen sa yo aktyèlman la a ki sou fwontyè a kounye a pli presizeman, paske se la a dezòd la ap fèt, se la a mas lan ye. N a imajine n plis ke 11 mil imigran kanpe anba pon an la a, yo pa ka jwenn sèvis. Enben, misye mete men nan pat la, li egzije gouvèneman an pou yo fè depòtasyon sa. Se sa k fè yè, m t ap fè yon videyo, m t ap fè yon live, m te di nou, si m te nou menm, m t ap fè yon ti pridan, m t ap fè yon ti tann, paske nòmalman, nan moman an la, bagay yo dejenere, e gouvènè a fin mandanraje, misye pa dakò imigran antre ankò nan zòn Texas la. Se nèg ki kont imigran, e nèg sa yo, keseswa sa w di yo pa enterese yo, paske yo menm yo kont imigran. Enben, ice fè konprann ke, alò, BBC fè konprann ke ice planifye 8 vòl e li ka plis toujou si l nesesè. Men de lòt kote tou, gen, e m t ap gade yon paj, menm paj òganizasyon sa yo ki konn fè moun rantre Lèzetazini, e òganizasyon ke nou konnen yo fèmen kounye a, se pa di m di nou pou nou ale ladan yo paske yo fèmen, men yo fè konprann ke gen yon jij ki òdone pou yo pa depòte moun an fanmi. Men, de lòt kote tou, yo tou fè konprann ke movèz nouvèl lan, se ke e dekrè sa ki soti an, li poko antre an aplikasyon, e gouvèneman oubyen e gouvènè nan zòn Texas lan, li kapab toujou fè yon apelasyon pou l di gouvèneman pou l retounen sou desizyon l, paske yo menm yo vle depòte keseswa moun ki gen pou antre Lèzetazini nan moman an la. E nan depòtasyon ki te fèt deja avantyè lan, gen moun ki t ap poze m kesyon, èske yo depòte moun avèk timoun? Asireman, wi. Gen moun ki te gen pitit, ki te gen madanm yo avè yo, enben, lè yo louvri je yo, yo mare yo de pi, yo mare, mete chenn nan pye yo, alò timoun yo, yo pa mare yo, men granmoun yo, adilt yo, yo mete chenn nan pye yo, yo mete menòt nan men yo, y al depoze yo Ayiti. Donk, se kesyon sa yo nou te ap pede poze. M vin la a, m vin reponn yo pou nou. Donk, pou m di nou tou, se yon fason pou m di nou pou nou fè pridan, sitou nan fwontyè ki rele Acuña a. Nou ka toujou pase lòt ti kote, paske lòt ti kote yo, pa egzanp, gen San Luis, e ki fonksyone pa twò byen, men sa pa mal tou, paske pa gen depòtasyon ki fèt, gen moun ki antre. E gen Mexicali tou, ki pa gen twòp, twòp, twòp moun, men nan moman an, Acuña dejenere. Si m ou menm, m pa pase Acuña, mwen tann lè sa bon, mwen ta rantre.